Konkou chante online. Nou di bonswa a tout moun ki t ap tann avèk enpasyans rezilta premyè etap konkou chante online. Donk, moman sa a se moman kote ke nou pral konnen ansanm ki patisipan ki pral jwenn chans pou pase nan dezyèm etap konkou sa. Donk, pou premyè etap la, nou te genyen 9 patisipan. Kote ke yo te fè efò yo, e nou felisite yo pou sa, e nou felisite piblik, fanmi avèk zanmi ki te sipòte yo, swa atravè kòmantè, like, e gade videyo yo sou kanal Teyili Music Production TV. Donk, san pli tade, nou pral resevwa ansanm rezilta yo e n ap ka konnen nan 9 patisipan an, kiyès ladan yo k ap pase nan dezyèm etap. Donk, mèsi bokou. Bonsoir tout moun, ankò yon fwa. Ann al tande ansanm rezilta chak patisipan yo nan premyè etap konkou chante online, dezyèm edisyon. Nou te genyen nimewo 007 ki se Naïsha Guillot. Pou jij yo, li te resevwa 49 pwen an total. E pou sipò piblik li, li te resevwa 9.33. An total, li reyalize 58.33 pou premyè etap sa. Apre sa, nou te genyen nimewo 018 ki se Paul Wilguerson. Li menm, pou jiri yo, li te reyalize 37.5. E pou sipò piblik li, li te reyalize 10.5. An total, sa ta pral ba li 48 pwen. Apre sa, nou te genyen nimewo 020, ki se Dalton Limpreux. Donk, Dalton Limpreux, 020, pou jiri a, li te reyalize 56 pwen. Pou sipò piblik li, li te reyalize 18.74. Donk, se te rezilta pou 020. Nou te genyen nimewo 005. Nimewo 005, se Luna Sama. Luna Sama, pou jiri a, li te reyalize 42 pwen. Nou pral genyen ankò rezilta pou 002. 002, se Mondy Gabriel Eloge. Mondy Gabriel Eloge, li se nimewo 02. Pou jiri a, li te reyalize 54.5. E pou sipò piblik li, li te reyalize 1.93. Sa a se rezilta pou Mondy Gabriel Eloge 02. Answit, nou genyen nimewo 006, ki se Etienne Magdana. Nimewo 006 te reyalize pou jiri a 58 pwen. E pou sipò piblik li, li te resevwa 20 pwen. Donk, jan responsab konkou yo te pwomèt li, moun ki te jwenn plis sipò pou piblik li, otomatikman, li resevwa 20 pwen. Donk, Magdana Etienne, se te moun ki te resevwa plis sipò de piblik li. Donk, otomatikman, li te resevwa 20 pwen. Donk, pou jiri a, nou te di li resevwa 58 pwen. Antou, sa ba li 78 pwen. Answit, nou te genyen nimewo 015. Nimewo 015 se Fleurat Danilove. Nimewo 015, Fleurat Danilove. Pou jiri a, li te reyalize 69.5. Pou jiri a, li reyalize 69.5. E pou sipò piblik li, li reyalize 14.7. Donk, sa se rezilta pou 015, ki se Fleurat Danilove. Answit, nou pral genyen nimewo 019, ki se Manesca Léonard. Nimewo 019, Manesca Léonard, ki te reyalize pou jiri a 68.2. E pou sipò piblik li, li reyalize 10.2. An total, li vin reyalize 78.4. Ok? E pou pwochen nimewo nou, se te nimewo 012. Alexandra Jean, pou jiri a, li te reyalize 40 pwen. E pou sipò piblik li, li te reyalize 6.11. Nou di 012, ki se Alexandra Jean, li reyalize 40 pwen. E pou piblik li, li te resevwa, reyalize 6.11. Antou, sa pral ba li 46.11. Donk, sa se te pwen an jeneral pou chak patisipan yo. Avèk anpil emosyon, nou pral anonse chak patisipan ki gen chans monte nan dezyèm etap konkou chante online nan dezyèm edisyon. Nou genyen premye nimewo nou se 015, ki se Fleurat Danilove. Nimewo 015, Fleurat Danilove. Nou genyen nimewo 019, ki se Manesca Léonard. Nou genyen nimewo 007, ki se Naïsha Guillou. Nou genyen nimewo 020, ki se Dalton Limpreux. Nou genyen nimewo 002, ki se Mondy Gabriel Eloge. Nou genyen nimewo 005, ki se Luna Sama. Nou genyen nimewo 006, ki se Etienne Magdana. Donk, se 7 patisipan sa yo ki pral gen chans pou ale nan dezyèm etap pou konkou chante online. Donk, nou remèsye tout moun ki t ap tande nou. Donk, deja, kontinye ankouraje patisipan yo. E si yo gen chans pou yo pase nan dezyèm etap, donk yo kapab genyen konkou sa a ki se final la trè pwochènman. Donk, nou salye tout moun e nou di w mèsi dèske ou t ap tande nou. Babay.